Guys, sa k ap fèt? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Byenveni sou chanèl la. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen soti, m di banm kouri fè intro a pou nou guys. So, yeah. Jodi samdi, m pa janm te vlog mwen kòm se jou samdi. M gentan prepare m pou m soti, sèl sandal m mete pou mete nan pye m. Mwen mete yon sandal oubyen yon tenis nan pye m pou m kapab soti epi m ap mennen nou avèk mwen guys. E si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la epi tou fè si ke lè nou abòne nou aktive ti klòch notifikasyon epi tou pou YouTube ka ba nou yon notifikasyon chak lè mwen poste yon nouvo videyo. Ah! Dekorasyon an tonbe. M pa t kole l nan pòt la, li koke. But m dwe kole yo, m poko janm gen chans kole yo, m panse m ap fè sa petèt jodi a oubyen nan semèn oubyen weekend nan, I don't know, oubyen demen. But yeah guys, m swete ke nou tout anfòm, epi tou, vini avèk mwen. Moun vrèman pou ede m. Really? For vlog, for my vlog. You know, I don't post on. M pa poste nan lòt jou. I don't know which one is my color though. Not of me, of my own. I need to put it on the vlog. I need to see which one. This is not my color. I need one. A kuantu es? None of them. See, I feel like none of them is mine. Non, pa mete nan tout kote. Okay, la okay. It's white. This is not my color. Probably this one. Which one is it? Your forehead. 180. I'm gonna take the space. Which one? Solèy la cho, sa w ap di. Mezanmi, li pa gen melanj ladan. Wow. Nan vlog mwen an, eh? Vin moute ti bay rice pou mwen. La. Moun yo ap gade nou. N ap mache pou n ale nan makèt, pou n al achte kèk ti bagay nou bezwen. So, come with me. Solèy la cho, guys. Makèt la tou pre a. So, n ap mache pou n kapab rive. An montre nou wout la. Wout la long. Ap bati, poko fin bati non. Oh, l bati wi. Oh non, l Ah, solèy la la vrèman bèl. Wi, m ap fè foto. Paulina bèl èfè. Wow. La ouvè from 6 till 12. Wè valè tan yo fè ouvè? Lè dimanch yo fèmen. Wi, chak dimanch yo fèmen. La vrèman ap pran efò. Sa enpòte li ye, ou pa tande? Bon, konsa non, paske nou pa t menm bagay leve non. Here's mozzarella cheese, but it's not, li pa bagay. Ok, many. 125, this is good. Konbyen pou n achte youn? Sa anpil wi. Sa bon pou nou. Wi, bon anpil. Guys, gade jan lwil la chita anlè dlo a. Mete l la. Yon sa m vin achte non. Miss Lee, wait! Oh my gosh. CeraVe. Cleansing water. Senaida, ban m montre w lòt bagay ki bon. Guys, m bezwen de sa yo. But 1319. M wè l chè. But m bezwen men mak sa. Bon, paske m wè anpil moun anliy itilize sa yo. M pa konn si pou m achte l anliy oubyen pou m achte l isi. M ap konpare pri a anliy avèk isi a. But m bezwen de sa yo paske m bezwen achte plis pwodui pou m ka, like, pou figi m, pou m fè, like, self care, you know. M bezwen plis bagay. M ap eseye vlog byen pou nou. But dèfwa m pa twò bon nan vlog la paske m konn, like, pèdi ap achte lòt bagay. But men sa nou gentan achte yo. Kòm nan, sa nou ta achte. Sa se pou krèm pou, e pa krèm non, likid pou benyen. Epi m achte yo. Men sa m achte yo. Oh my God! Selena. Kote m jwenn li is that? Ki bagay? This is not the one I. Hey guys, talè ban m ouvè limyè a paske wè l fè nwa. Ok. Li te fè nwa anndan, m t ap ouvè limyè a. But hey guys, m rive lakay kounye a, m sot manje. M gentan manje a 11h30. M manje diri ak pwa avèk sòs. So, m gentan ranje tout bagay nou sot achte. Nou gentan ranje tout bagay nou sot achte yo. But, yeah, so, m gen kèk bagay m te achte, m panse m pral fè, ep, 3 bagay, pa kèk bagay, 3 bagay. M te achte avèk kèk lòt ti bagay pou cheve. M ap montre nou. But, m pral fè, m p ap fè ji pou m bwè non, paske m te achte ji sa. M ap nik bwè l. M pa konn si m renmen l. Ti ji sa sanble a ti ji timoun, but m ap debouche l. M ap di nou si l gou ou pa. Li gen gou Fanta. Menm gou a Fanta. Li vrèman bon. Gade Fanta m ap bwè. Ok. M pral fini talè. Guys, oh, ban m montre nou sa m t achte yo. Sa ti ji m t achte yo. Kat. M t achte kat ti ji konsa. M ap fin bwè l, apre sa, m kapab fè yon ti kras try on haul avè nou. Yon ti kras pou piti, twa bagay m t achte. Twa bagay pèpè. And then, apre, m montre nou lòt ti bagay m t achte yo. Yeah. Hey guys. Hey guys. Guess what? Li 9 è di swa kounye a. M di ban m montre nou sa m t achte yo paske m t ap pwokrastine guys. M kole ti sa yo. M kole yo avèk yon kòl m t achte, yon tape m t achte, ban m montre nou. Gade li bèl, li gen ti klere ladan l. Vrèman bèl. But m t achte tape sa ann Kote m t achte l isi a. Li kole de bò. Lò ti pati sa kole epi li gen yon bagay sou li, lè w retire ti pati, gen yon lòt ti bagay ou retire sou li epi lòt bò tape la kole. Yeah, so, m kole yo. M sot la tonbe ankò. M rete chanm nan pou m kole yo anndan chanm nan pou m kapab fè bèl. But, ban m montre nou sa m t achte yo, guys. Epi tou, m kapab vini fè vlog la, but ret tann mwen. Men ti sa m t achte nan magazen m te pase an premye a. M te vlog yon ti pati pou nou. M t achte sa, yon ti boujouli pou cheve m. Sa, yon ti boujouli. Plis men poud m te chwazi a, li nimewo 14. M ap eseye l demen, guys. Demen lè m pral legliz, m ap eseye l pou m wè si li bon pou koulè po m vre. Epi tou m t achte yon razwa. M panse sa sèlman m t achte nan magazen. M pa t achte anpil bagay jodi nan magazen. M pa t soti pou sa tou. Men m te, pandan m te pase kote m di bon m tou antre, m te bezwen poud, m tou achte poud la. Actually, m te bezwen sandal. But sandal m te wè yo m pa t renmen yo. Apre sa, m ap montre nou sa m t achte, ti rad m t achte yo, m ap gade. Guys, men yon ti tèt mayo m te achte. Ti tèt bagay pou m ka mete lakay. M pa konn si n ap ka wè pantalon an, ban m ranje senti. M t achte yon ti bout pantalon. Mete nan senti mwen paske senti a yon ti jan laj pou mwen, tou piti. M panse l ka pi bon pou mwen, but m ka toujou mete l, m ap mete l nan senti mwen. And then, avèk yon ti wòb m t achte. M achte de sa yo ajoute. M te achte yo vrèman ba pri. Senti an pa ladan l, senti an m t achte deja. Guys, men ti wòb m t achte a. Li gen yon ti mak la. Sal li sal. M ap jis lave l. Li vrèman kout. M ap lave l. Yeah, donk. Ok guys, m panse se la m ap mete fen avèk vlog la. M swete ke nou te enjoy li. Pa bliye pou n rann mwen sèvis, like videyo a, kòmante epi abòne avèk chanèl la. Pa bliye ankò guys, lè n ap abòne, pou nou toujou aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka toujou fè nou konnen lè mwen poste yon nouvo videyo. Ok guys, so si nou te gade tout videyo a, m ap mande pou nou rann mwen sèvis, kòmante emoji sa, m ap mete emoji a la. Ya pou m ka konnen moun ki gade tout videyo a. Ya. E a la prochèn guys. Mwen renmen nou. Bye.